Avè m, men mwen pale avè l. Bon, bon, non, non, pa fout fanm anraje w, non, e difis, mezanmi, non, e difis. Fò kite li pa fout fanm anraje. Kòm Eva ka pale avè m, pale avè m, Eva, men mwen pale avè l. Ou pa fout fanm anraje, ou konnen gen kamera. E, sa pa pa, e, m pa nan, e, wè, e, wè depi wè m nève. Wè depi m nève, m pa konn nève tou, Eva. Wè depi m nève, wè chak moun gon lyon k ap viv anndan l. Oh, li pa chak moun gon lyon k ap. Bonjou bonswa mes amours kòman nou ye sa pral depan de lè nap gade videyo wa timoun talè banm fon ti veye banm di nou yon bagay nou konn sam pote pou nou la yon ti prank nou konn Eva m gen lontan m pa wè Eva Eva deyò a la Eva lakay lan la kounya m di konsa ah pandan m wè Eva la m pral tou pwofite ba Eva yon ti prank nou konprann men jiska mentenan map di nou sa. M poko konnen kisa m pral di l non. Men kòm Eva m konnen s on moun, li pa mal pou kriye, m pa bezwen konnen si l pral bay san, si l pral bay dlo, kisa l pral bay. Antoulèka, ret branche. Pa pale, pa fè bri. Lè nou wè prank lan, n a konn kisa m te di Eva. 2000 years later. Ah, li kanpe? Wi. Poukisa w pa fè moun yo pa, e ou menm poukisa w pa kontinye pwojè w lan la? Ki pwojè? Sa w t ap fè a, poukisa w pa fè l la? Kisa? E lòt nouvo a? Ben m ap fè l wi, ou pa m di w konsa se moun yo, Eva vin la jodi an m pa t gen lòt moun, si m te gen lòt moun m t ap tou fè l fè sèn nan mwen. Eva ap jwe ladan? Wi, bon w konn Eva ap jwe. A w ap met Eva ladan? Ah ah. M ap toujou nan pwoblèm baz. Manti, Eva pa pral fè sèn nan. W ap bay pwoblèm Eva. Ou di, e konbyen, Eva 4 sèn ou di pou m fè pou ou? Oh. Men ki pwoblèm, mezanmi, 4 sèn pou fè gouvènman. Menm sa Eva te fè nou nan, kòman? M gentan bliye non pwojè a. Dyaman kache a? Menm sa Eva te fè nou nan dyaman. E vre baz. M pa t fè anyen non, m ap kanpe, m di m ap kanpe, m pa t fè anyen. Ou just kraze pwojè a nan yon. M pa t kraze l lan. Ou fè m fini pwojè a san sans. Kòman m kraze l lan? Bon, m te gentan di kon, epi tou m pa t konnen si m t ap rive la a. Baz, menm pou blag tankou chen m p ap met Eva nan pwojè menm. Oh, seye. E vre wi baz. Pa fè sa. Menm pou blag tankou chen. Eva konnen si m mete l nan pwojè sa la, li p ap fè anpil jou. Pa vre Eva, menm si w ta vin pou kraze. Ay menm. Ati. Ati. Eva di non, ou te di pou m fè 4 sèn pou ou. Si w pa fè ipokrizi, ou ka di sa. Eva fè m fini yon pwojè tankou chen. Menm pou blag baz, e vre wi. Menm pou blag baz m pa met Eva nan pwojè m. Men ke ti la kanpe la baz. Lanmèd! Eva! Eva! Ou pa jwe, ou pa jwe feyton ankò? E kote l ou pral mete l nan pwojè w? E kote l t ap jwe? An ou di m ap fè 4 sèn. Mona di l p ap mete m nan pwojè. Mona, Non, ban m di w yon bagay. Mwen menm, sa va. Ti sa w serye? Non, ou konnen nou te plenyen anpil tankou lè w te vin kanpe w di w p ap jwe ankò a. Ban m di w yon bagay. Se ou te di w ap jwe. Eva, non m ap ri. Tounen m t ap tounen nan feyton an. Non, bagay pa tounen m di m pap tounen non. Tankou bagay, m ap pale w de bagay Mona, Mona di konsa li pral mete m jwe nan pwojè l. Baz, m pap mete nan pwojè m. Non. Epi m pa t ap jwe nan pwojè Lè fini, ban m di w yon bagay Jini. Si w pran Eva w met nan pwojè sa ankò, li pral kraze l ankò baz, ban m tou pa ladan. Twòp bagay kòmanse. M pa wè, m te gentan di konsa, m pa t ap fè l, m t ap fè moun nan pa mouri, l t ap fè plis sèn. Men kounye a, Eva di m l ap fè 4 sèn nan. Ou konn pwoblèm nan tankou lè Eva kòmanse li demontre w li sou sa epi aprè sa l kòmanse bay moun pwoblèm epi lap pale lèd ankò di vye tenten baz eh! Menm pou blag tankou chen m pap met Eva nan pwojè m. Sa yo tankou chen. E vre wi baz. Sa te rive a fache la. Ou pa wè li pa vin fache pou sa pou l konn reyèlman. Bon m di w yon bagay pa egzanp ou pa t wè lè dyaman kache. Non ou te fè manti sou mwen e sa fè m te pa ou te fè manti sou mwen wi. M te fè manti sou ou Eva? Wi ou fè manti sou mwen wi. M pa renmen sa. Ou di konsa ou te ou di konsa ou m te di w m pa renmen lè moun di yon bagay ou te di m kisa? Ou m te di w konsa ou m ap jwe. Pa w kont mwen te kanpe m te di timoun yo m pap ka jwe ankò non men rezon. Kòman? Ki timoun ou te di sa? A ti m pa t kanpe Ah baz ou rizèz wi. E pa vre non di konsa ou pa gen pwoblèm pou jwe. Non e vre wi men non rizèz. Non baz non si non banm di w bagay. Si Eva pa di sa e pa rizèz m pa t konn pwoblèm li. m ba l. Ah, ba, si w ka di sa, w rizèz anpil. Oh. Non, si Eva ka di sa, li rizèz. M pa t konn pwoblèm. Èske l te di m ki pwoblèm li genyen? Eva te pale sèlman avè m, te pale, li te pale avè m pèsonèl. Li te pale avè m tou. M sonje lè Eva fè yon voice pou mwen, li di m men sa k rive ki fè l p ap ka kontinye. Èske w konprann? Tankou ban m di w yon bagay. Gen de bagay Eva t ap pale avè m, se te pèsonèl yo te ye. W pa konprann sa m di w lan? Se te bagay pèsonèl yo te ye. M p ap janm kanpe pou m di w rizyèz, pa fè m bagay konsa. Non, ou di konsa m te fè non. Non, Mona, Mona, fò pa fè sa vre. Si l ka di sa non. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ah, monchè Eva, ou di konsa ou te fè manti sou mwen menm. Non, si w ka di sa w rizèz. Mwen m wè m toujou di sa. Ban m di w yon bagay. Non, on sèl bagay, m sonje kòmsi lè pwojè a te vin kanpe a. Te gon rès sèn, e pa te janm pral fini l. Wi. E li pa te bay pwoblèm nan, wi. Nou te di sa. Nou te gentan fini rès sèn, nou te di sa pa gen pwoblèm, nou mèt fini ekri sa. E sa k fè, ou sonje Eva, gon lè nou te fè w mouri, nou te oblije fè ou pa t mouri vre, se Lè m fin fè l mouri, li di konsa ke l ap kontinye jwe l. Kounye a nou fè l leve. Lè Eva fin leve ankò pwoblèm. Fanatik yo menm rete la nan bouda moun Eva, Eva. Epi mwen m pral pran Eva met nan pwojè mwen. Kòman pwoblèm tankou chen m ap fè sa baz. Men Mona, ou pa ka di Non baz. Oh, mwen menm. Mwen baz, l ap bay menm pwoblèm nan. E sa fè mwen m pa gen pyès pwoblèm. Bon pou Eva kanpe l di m te fè manti sou li. Tande, ou wè lè m ta pral fè sèn nan lòt bò a, mwen di. Bon kounye a la se ou bay manti sou mwen vre wi. Lè m pral fè sèn nan lòt bò a, mwen di m pa konnen si Eva fè sèn nan mwen kòm li pa anpil, m ap mande l pou m wè si l ap ka fè l pou mwen. Paske l te gentan di l pa nan feyton ankò. Lè m rive lòt bò a, Eva di m li pa gen pwoblèm l ap jwe. Li di m pwoblèm nan rezoud, l ap jwe, kidonk m ba l rezon pou l pa al nan pwojè. Ban m di w bagay, mwen menm m pa konseye nou mete Eva nan pwojè nou. Si nou mete l baz, m pa gen pwoblèm. Kat grenn sèn non Mona, kat grenn sèn. E vre. Kat grenn sèn. Ban m di w bagay, lè w mete l nan kat grenn sèn. Non, paske l di konsa, oh wi m te fè manti sou li. Ou pa ka di m rizyèz tou non. Rizyèz ou ye Eva, rizyèz ou ye. Men si l ka di m te fè manti sou li, sa e pa rizyèz li ye? Rizyèz li pa fè m sa tou. Epi kòman ou fè di konsa m te fè manti sou ou? Pa fè m sa atis, m pa nan ipokrit avè moun. Ah monchè baz, sa se ipokrizi Si e te ou menm, jan m konnen ou renmen fache, si e te ou menm yon moun ta kanpe nan figi w li di w rizyèz, ou t ap aksepte sa? Epi w ap di m m te fè manti sou ou. M di w te fè manti sou mwen men m pa ka di w rizyèz. Èske m ki manti m fè sou ou? Baz, pito fè m tout bagay. Ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Wè m gen respè pou tout moun. Pito fè m tout bagay baz ou pa di m bay manti. Pa fè m sa. Pa fè m sa baz. Ou fin kraze pwojè moun kounye a w ap vin di konsa o m te bay manti sou ou. Pa fè m sa. Wè la wè m t ap griyen dan baz. Non pa fè m sa. Ban m di w bagay. Wè la m t ap griyen dan baz la m non. Eva pa ka di m. Pito moun fè m tout bagay baz ou pa di m te bay manti sou ou. Pito moun fè m tout bagay baz ou pa di m te bay manti sou ou. Fò pa fè sa. M te bay manti sou Eva. M te di, ey, m sonje lè m te nan kay Eva, m di Eva si Jama ka kanpe e fòt li wi, paske. Wi. Mwen m te di l sa tou, paske l te gentan di l gon pwoblèm, li pap ka kontinye, imajine w bagay la ap bwate, nou t oblije kanpe. Men aprè sa l te vin di konsa, oh, e pa nou touye m. Li vin nan tounaj, li di e pa nou touye m, ou fè yo mete w nan pwojè a ankò, kounye a la, ou gache pwojè a, ou fè pwojè a fini san sans. Wi. Ou di konsa, oh, m ta fin jwe, ou di konsa, oh, m ap fin jwe. Nou touye m mal. Ou di konsa, oh, m ap fin jwe fen. Wi. Ou di konsa, oh, m ap jwe fen an, m ap fin jwe l, wi. E pa nou touye m, lè m wè sa m menm, nou fon jan nou refè w kontinye ankò. Kounye a aprè sa, pwoblèm, pwoblèm, tout pwoblèm se la pwojè a vin fini san sans. Nou fè son pawòl ki te bay, bagay sa yo. Kounye a mwen menm baz, menm si m ta fou, m pa t ap janm mete w nan pwojè m. Kòm se Juni ki ti sousou baz, m pa nan achte figi moun. Depi wè depi se bagay feyton baz, depi se pwojè m pa nan achte figi moun. Ou konnen se pa ti sousou. Imajine w e anpil sèl mwen bezwen. 4 grenn sèl. M di l sa l di m l ap fè l. On bagay ki ka fèt nan yon jou e pa 2 jou m pral fè Eva vin la pou l ap fè yon sèn. Non. M pa di anyen non mwen menm. Ok. Men m pa di anyen mwen menm, m di w konsa depi wè bagay pwojè baz, m pa nan achte figi moun, m pa nan ti sousou menm baz. On moun ou vle ou vle ou pa vle bat bounda w. Timoun yo bay pwoblèm anpil vre wi baz, timoun yo bay pwoblèm, ou mèt wè yo di w wi. Kounye a pou Eva di mwen menm Monique m te fè manti sou li baz, mwen menm. Baz, nan, pito moun di m tout bagay baz, e granmoun ki nonm wi baz. W ap di w granmoun mwen men granmoun ki nonm tou baz. Si w te granmoun ou pa t ap kanpe nan figi m pou di m rizyèz. Se bagay m pa janm. Non, ban m di w bagay, ou di konsa wi m fè manti sou ou. Èske m fè manti sou ou? M pa timoun ki ret avè w. Kò, sa m te ye avè w pou dèm tou zo a men. Avè w pou dèm tou zo a ta pral ret avè m wi baz. Paske m ap diskite yon bagay ou pa ka kanpe w ap di m rizyèz nan figi w ap montre. Bon pou ta ret avè m Eva, kote m gen sèso pou m kwoke w? Te kote ap bat mwen a bouch ou? Kote m gen sèso pou m kwoke w? Hein? Kote m gen sachè pou m pwoche w baz? Mwen gen ti bouch mwen tou plat la, m gen bouch pou m timoun te saj. Non ou menm m pa ka menm jan avè w Eva. A bouch ou sèlman w t ap kale m wi baz. Genlè bout bouda w wè gwo a sèlman avè l ou t ap kale m wi baz. A Julie! A m gen m nan vi w la, w pa t sispèk sa? Èske w pa t sispèk sa? Eva, pa okipe Mona tande, e konsa l ye tande. Ou pa t deja sispèk sa? Ou pa t deja sispèk sa? W ap imajine w wè m al lakay ou, tout timoun ap kouri lakay ou, sesi sela, ou wè m te nan kouri lakay ou? Ou wè w vini la ankò baz. M p ap ba w manti, wè dimanch lè w t ap vin la, e poutèt ou menm wi m te pati baz. Ou serye Mona? E poutèt ou menm. Ou konnen mwen m pa nan ipokrizi avè w, mèt ti bagay la jan l ye a. E poutèt ou menm wi m te pati wi. Ou wè lè m di a ti m pa t ap janm kite Eva vin jwe mwen la, m p ap janm vye sa Eva te fè m deja mwen kache a non baz. E poutèt ou menm wi m te pati baz. M pa gen pwoblèm avè w, bon m di w yon bagay. M pa gen pwoblèm avè w non, m gen pwoblèm pou pwojè an te fè m mal fini an baz. E pou sa m gen pwoblèm avè w baz. Ou serye Mona? E poutèt ou menm wi baz. Ou wè m al lakay ou m nan kouri desann kouri monte lakay ou baz. M pa nan bagay konsa. Ban m di w bagay, ou wè pi gwo bagay ou te ka fè yon moun, pou ta pran pwojè yon moun bay. Eh, pa okipe Mona tande. E vre wi. Se bon pou mwen. Sa fè w di sa Eva? Non, men sa non, ou pa vin wè Mona sèlman non, ou vin lakay mwen. Mwen te vin wè baz. Ou pa vin wè Mona. Mwen te vin wè, mwen te vin wè a baz, serye. Huh? Ou wè si w bezwen moun, ou bezwen moun edmi avè w pou kòmanse yon pwojè, ou pran pwojè ou kraze l nan men baz. Ou kraze l nan men. E sa w fè la? Sa w fè sa? Ou serye? Ou pran pwojè ou kraze l nan men. Ki te mete moun nan Eva baz? Poukisa w fè sa? Eva, serye? Si se konsa w ap fè nou tout pa pale avè w ankò. Men men Silvia, Paske w vin nan vin wè nou. Ou pa t di Mona w ap vin lakay li. Dayè se montre l kote di w ap vin lakay mwen. Prete m telefòn nan silvouplè. Prete m telefòn ou an. Prete m telefòn ou an. Se Eva. M pa renmen sa Eva. M pa renmen pati sa. Imajine w vini la menm. Si m konn bagay, si m konn di nou sa pou m di. Si m konn di nou sa, poukisa m pa ka di sa devan l? Dayè nou konnen se yon moun konsa m ye mwen, sa m ap di moun nan devan l m tou di l Non. On sèl bagay Eva, Eva, on sèl bagay Mona toujou ap di nou konsa ke se Eva ki fè l fini dyaman kache mal menm pa panse Mona ta pral di yon bagay konsa. Vini Pran telefòn Eva mwen pran telefòn nan mwen. Mwen nou vini nou Mona. Eva, ou wè si w ale kounya, ou wè si w ale kounya ou pa bezwen pale avè m ankò. Ou pa bezwen pale avè m ankò. Se mwen w te kou di w ap vin lakay mwen epi kounya kisa w ap fè la? Èske w konnen sa w te fè a l te bon? Si el te vin lakay mwen, sa fè pa t nan konprann. Mwen pa fè sa, mwen pa renmen sa, sa w fè Li te konnen m t ap vin la, e pou sa vle di pou l konnen m ap vin la pou l kite kay li pou mwen. Kite lakay ou pou mwen paske w konnen m ap vin lakay ou. Ban m telefòn nan Eva. Eva, Eva. Eva, pa kite m jire non, ou wè si m pa jire m pa pale avè w ankò. Premye fwa sa rive m nan la. Non, mwen pa fè sa, cheri. Pa gen pwoblèm. Non, mwen pa fè sa. E nou vini wè Mona. Vini, vini. Wi, pa fè sa, Mona. Ipokrit n ap fè. Lè Eva te kraze pwojè a, e menm nou menm ki te kanpe nou te di m konsa, o nou te fout pale m. E achte m t achte figi Nou pa konnen Eva. Nou te di m sa, m achte figi Eva. Kounye a Eva pran devan nan pou n ap pran pòz n ap di konsa, o, n ap pran pòz sansibilite pou Eva. O, Eva yon Bondye l ye baz. Eva yon Bondye l ye. M pa renmen pati sa non Mona. Mona m pa renmen pati sa vre non franchman. Eva yon Bondye l ye. M pa serye blag m ap bay. Ban m di w bagay, ou konn sa m pa renmen nan nou an? Nou tout pa t dakò lè l te fè sa. Poukisa Pa gen moun ki t ap dakò fè li kòmanse pale pou l kanpe l non. Men wè pou di konsa l vwe depi Mona. Mona pa di la vwe depi Eva. Ou konn sa wi, vin bat mwen pou Eva. Paske makrèl nou ye a. Paske Eva e makrèl nou ye a, vin bat mwen pou Eva. M pa konnen non. M pa konnen non. Eva vini pran pòz fè je l chèch. Eva vini pran pòz fè je l chèch. Kòmsi se li plis bagay pase. A ti pa bay telefòn nan non si Eva ale m pa pale a Eva ankò. Pase fò Eva konnen se Eva Mona l te vin wè la. Imajine yon moun nan peye kay li pou l fè w konprann se paske l te konnen m t ap vin lakay li ki fè l sòti. Se moun nou ye tou, nou gen konprann e jèn fi nou ye. Eva e jan w ap fè chèch la. Èske w konnen sa w te fè la te byen fè l? Ou serye moun M pa konnen sa w te fè la. Èske sa w te fè la te byen fè l? Yon bagay ki pase byen lontan moun nan toujou Paske li te fè m mal Eva, li te fè m mal. Li te fè m mal. Èske l pa t fè m mal baz? Li te fè m mal. M pa serye blag m ap bay. Li te fè m mal mwen lè Eva te fè sa li te fè m mal wi. Imajine w ap fè pwojè moun nan kraze pwojè a. Moun nan kraze pwojè a nan men nou. Kounye a nou leve nou pral pran met nan pwojè nou ankò baz. Epi kon fanatik yo gade yo wè pwojè mal bagay nan men nou. Se nou y ap joure baz. E vre? E vre, baz. Eva, m pa kite w ale non. M pa kite w ale. Mwen pa, mwen si Eva vle kriye baz, si Eva vle kriye baz, si Eva vle kriye baz, se li vle. Je chèch l ap fè baz. Mwen menm Eva. Men Eva konsyan ke sa l te fè. Èske sa w te fè a te byen fèt Eva? Kite l non, kite l. Chita, chita, chita. M pa pale avè w la. On sèl moun ki ka di m pa pale avè l, w ap vin fè boul dlo, boul dlo pou moun ki gen san manje a. Baz, on sèl moun ki ka di m pa pale avè l, m pa gen pwoblèm, sèl moun Bondye nan syèl la. Ou pa ta ka ret avè m Eva. Bouda m tou zo, kote m gen sèso pou m te kwoke. M ap kite w ale vre. Non, e pa vre, se pa avè w m te ye, se pa mwen pale avè w. Se pa fè sa. M pa renmen sa moun ap fè avè nou. M pa renmen sa moun ap fè nou. Paske se ti sousou nou ye. Paske nou pa gen ipokrizi ansanm avèk moun baz. Wi, m te ka toujou bezwen ale, men e pa si w ta kite m ale, paske w konnen sa ta pral rive ki fè w ta kite m ale. Mwen menm pa gen ipokrizi ansanm avèk moun, nou paske nou konnen nou pap kanpe devan Eva pou nou di ke wi Eva te fè sa l te mal. Tandiske m pa konnen, èske m pa konn pale sa? Ok, dimanch nan lè m ta prale nou te di m pa sòti pou m al sanm bil avè nou an, m pa t di nou m pap kite Eva jwenn mwen nan kay lan baz. M te reziye m, kòm m te bezwen fè sèn nan, nou t al fè l kay Eva, m t al avè l. Ou wè lè m rive kay Eva, m te rete Tèlman w pafè, kiyès ki pa fè erè? Ok, m kapab konprann, pito n te pale avè m. Ah, ou fè yon bagay ki mal wi, sa w te fè w pa t sipoze fè l. Èske w ap pale avè w? M t ap konprann, m t ap konprann. Men w pa ka vin la pou kenbe m sou kè konsa, w ap di konsa se sa k fè lè w te vin nan kay mwen, sa k fè lè w pa prale, sa k fè lè w pa prale, Si m te kenbe w sou kè a, jodi an mwen vomi w. Ou tande? Mwen vomi w jodi an m pa kenbe w sou kè ankò baz. Jodi an m vomi w. Blag m ap bay baz. Jodi an m vomi w, m pa kenbe w sou kè ankò. Paske mwen menm, on moun se konsa m ye. On moun se konsa m ye baz. M pa nan kenbe moun sou kè. Si m ap di moun yon bagay, wè timoun yo konn ap di konsa, wi, o mon ay konsa l ye, li pa janm pè pou l di moun yon bagay, si m ap di yon moun yon bagay, m di w li baz. Si m te kenbe w sou kè, jodi a m vomi w. M fè pale anpil ansanm avèk Mona lakay li, paske m lakay li. Ou pa lakay Mona, se ou lakay nou. Se lakay nou ou ye. Baz, men kay mwen. Se pa Mona ou te di ta vin la, mwen di w sa. Se pa Mona ou te di ta vin la. Men sa k kay mwen, m pa gen kay, m pa gen kay Sendomeng non baz. M pa gen kay. A ti pa rele m baz, sa w gen pou di m w ap rele m nan. M pa gen kay non, men kay mwen wi baz. A a. E ou gen kay, paske ou lakay ou pou kont ou. E ou gen kay, men la se nou tout ki la wè m gen kay baz. Ou vin kay Ati a Julie, ou pa vin kay Monique, ok? La lakay mwen ou vini baz. A a. W ap imajine w, gade yon bèl ti ketira m kòmanse la hein, yonn vini blow li kraze l. Lè fanatik yo ap pale baz, yo pa bezwen konnen kòman pwojè a fè kanpe non. Yo gen, pa egzanp lè Eva te kanpe pwojè a, tout moun ap di sa oh, depi Eva pa la, m p ap gade Dyaman Kache ankò, ban m Eva, ban m Eva. Yo pa konn ki pwoblèm moun nan ba ou non baz. Tout fanatik ap di konsa oh, move kout plim, move kout sesi, move kout sela, yo pa konn ki pwoblèm moun nan ba ou. Anben, ou pa wè sa yo fè, sa Ricardo fè nan ketira tou, koz ki menm pwojè a kanpe. Men lè sa se ou ki fè kanpe li baz. Sa nou fè w. M gen dwa pa chwazi pale. M konn sot lakay mwen byen bonè. Mwen vini se lè sa moun ap leve nan kabann. An ou pa konn se konsa tou. E konsa l ye baz. Se konsa mwen menm tou m te gen dwa fache. Non m pa fache paske m konnen depi yon kote ki gen kon staff li ye, ap toujou gen ti pwoblèm. M konnen ap toujou gen ti pwoblèm. Depi se yon kote ki gen staff, ap toujou gen ti pwoblèm, ap toujou gen. Paw la pa ti pwoblèm sèlman. Oh. Kenzyèm lèt de alfabè. Paw la pa ti pwoblèm sèlman. Oh, te wè m ta vini. Wè, ban m di w Mona, e pa paske m pè w non. Se pa paske m pè w. Kòman paske w pè m nan sa m ye? Bondye m ye baz. Wè m pa pale avè w. M pa Bondye, m pa moun non. Kisa w pral di de mwen Eva? Kisa w pral di de mwen pou pale avè m nan? Pa fè m sa. Kisa Eva pral di m pou pale de mwen an? M gen dwa kriye. Wè m mande Bondye vyèj pete je m la Eva. M mande Bondye vyèj pete je m la Eva. Si w ka pale avè m, pale avè m. Si w ka pale avè m, pale avè m, paske w rizèz anpil. Si w gen kè pou w ap vin pale la, je w chèch anpil, paske w fin pran pwojè moun ou kraze l. Epi kounye a w ap vin di w ka pale avè m, Eva, pale avè m. Mwen konn sou kè swa nève. M pa konnen non. Mwen ki kraze Ketira, mwen bèt bagay di m kay sa. M pa konnen non. Anben se menm remò sa m pran nan Ketira wi baz. E menm remò sa m pran nan Ketira wi. Kan moun nan vini l kraze Ketira, m pran sa dyaman kache Eva ki kraze a. Kòm Eva di konsa o se pa pè pè m pè pa pale avè m, pale avè m Eva. Pale avè m. Kòm ou ka pale avè m, pale avè m. Sèl bagay m ap di w Eva, cool. Paske e pa moun ou te vin wè la sèlman. Kòm ou ka pale avè m, pale avè m. E anndan Eva, vin anndan. Sa pa chèche anndan, e bat mwen anvi bat mwen. Non, kòm ou di konsa ou ka pale avè m, Ebyen, ou vin chita anba bouch mwen e bat mwen anvi bat mwen. Ou di ou ka pale avè m, pale avè m. Mwen fè bat ou la, Anben, li menm k ap bat mwen la, se li k ap bat mwen, li di l ka pale avè m. Si l di l ka pale avè m, se pou Eva, men mwen Eva, pale avè m. M pa konn kisa w konn de mwen. Kisa Eva konn de mwen? Kisa w pral di de mwen? Kisa w pral di de mwen? Ou ka pale avè m. Se pa pè m pè w ki fè m pa pale avè w. Anben Eva pale avè m, di m sa w ap di m nan. Pale avè m Eva, di m sa w ap di m nan. Pale avè m, di sa w ap di m nan. Di m li. Di m li. Ou pa gen kòd a men la, m te ka dago avè w kouto baz. Oh, ou serye pou la sa k ap pase? Non, m pa konnen. Wi, m te dwe di w pa pale ansanm avè m. Mwen menm. M te dwe di w pa pale ansanm avè m. Ou serye? Kòman ou ka pale ansanm avè m? Ou malad? Eva, Eva, Eva. Vini, tande, vini, vini, Eva. Hey! Chita. Alò la, bebe, nou la, ki sa w di se Mona te ka fè w? Pa di bagay konsa. Apa di w pa t bay Mona kouto? Non, serye? Bon, apa ba Mona pa touye w menm? Bon, Mona, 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 pa okipe l. Mona, bon pwoblèm, pa okipe l. Serye? Ou serye? Kite l, kite l, tande, pa okipe l. M va fè Mona. Bon, bon, Mona, w pa fout anraje w, non e difis, mezanmi, non e difis. Pa okipe l, li va fout anraje. Ou pa fout anraje, ou konnen gen kamera, ou konnen gen edifis, ou konn kòman lavi a ye. Men mwen la, m te nan kay la, wi. Kite Mona la, Mona pa fout anraje. Men mwen pa pale avè m. Kòm ou ka pale avè m, pale avè m. Ou di pa pale nan bay sa. Bay sa pa regade m. Vas-y, chérie, vas-y. Sezi. Tout bon, wi, antouka. Kòm Eva di, mwen renmen lè yon moun konnen yon bagay sou mwen, di sa l konnen. Kòm li konnen yon bagay sou mwen, ke l di sa l konnen sou mwen. Bon, m jete kouto a la. Men m jete kouto a kounya pale avè m. Bon, m jete kouto a, Eva menm pale avè m. Sa gen ma kouto. Ou serye, Mona? Pale avè m, pale avè m non. Ou pa pale avè m? Mwen pa konnen kraze bouda mwen la m tap montre w kiyès ki rele Monique jodi an. E sa m konnen lakay nou de koulè. M tap montre w kiyès ki Monique lakay nou de koulè. Monique lakay nou de koulè. Jan w jenn fanm parèy mwen konnen ka sabote m baz. M vann Bondye jounen m. Wi m vann Bondye jounen m. Oh, ou gen yon gwo pwoblèm. M gon pwoblèm. M gon pwoblèm. M padone w, m gon pwoblèm. M gon pwoblèm, padone. Bon, la retire zanno. Bon, la retire zanno. Sa retire zanno menm. Sa retire zanno menm, Eva. Sa retire zanno menm. Si Eva retire zanno a, vle di l pral goumen avè m. Wi, m gon pwoblèm. M gen pwoblèm pa koupe kòm retire zanno Eva men mwen. Kòm retire zanno. M ap goumen avè l. Kòm goumen avè l. Kòm retire zanno goumen avè l. Men, kòm zanno ap retire, kòm zanno ap retire, kòm zanno ap retire. Men mwen Eva. Kòm retire zanno men mwen. Men mwen retire zanno. Men mwen. Eva zanno ap retire men mwen. Gad on sezisman Nono, gad on sezisman Nono. Kòm retire zanno men mwen. Nan kraze, mwen fè djòl ou fèt ak tomat la Eva, tonnè boule m mwen menm Monique nou lakay nou de koulè. M ka fè djòl ou fèt ak tomat la. E mwen menm lè l di bagay sa. Gen koulè. Lè pou fè bouch Eva fèt ak tomat, li fin kraze pwojè moun, epi l ap vin fè je chèch la. Ou pa menm pale menm jan li koulè. Pwoblèm Ricardo a wi. M pa konn sa k ap pase depi yè Mona fè grimas. Mèt fout ale. Ba l telefòn li, ba li. Ba l telefòn li. Ba l telefòn li pou l ale baz, ba l telefòn li. Ba l telefòn li, ba l telefòn li pou l ale. Ba l telefòn li pou l ale, Julie, ba l telefòn li. Ou serye Mona? Ba Eva telefòn li. Ou serye? Ba Eva telefòn li. Poukisa Eva e mwen? Ba li cheri, ba Eva telefòn li. Mona pa foul pa anraje. Ba li, ba Eva telefòn li, ba li. Ba li l. Mona pa foul pa anraje. De wè e de ka. Swa w ba Eva telefòn li pou l ale oubyen mwen menm kite kay lan pou nou. De ka. Kòman w ap kite kay lan pou nou? M pa konnen, ba Eva telefòn li pou l ale. Ati ba Eva telefòn li pou l ale. Sa wè m pa pale avè w la, bann ipokrit, sa wè m pa pale avè w la, nou tout se menm. Nou tout se menm. E menm jan nou ta pral di m pa konnen non. Ba Eva telefòn li. Men telefòn ou ale, men. Eh, sa ka pase? Eh, m pa nan, eh, wè? Eh, wè depi wè m nève? Wè depi m nève? Ou nève m pa konn nève tou, Eva. Wè depi m nève, wè chak moun gon lion k ap viv anndan l. Oh, li pa nan chak moun gon lion k ap viv anndan l. Ou gen lion? Wi, ou gen lion, m gen tig. Timoun nou serye? Eva toujou rete poze. Ou gen lion, m gen tig. Toujou rete poze. Ou gen lion, m gen tig. Ou gen lion, m gen tig, Eva. Gade de tenten. Ou gen lion, m gen tig mwen menm. Kòm tout moun gon lion, mwen m gen lion an tou Eva. Men mwen. M pa konnen. Kòm Eva gon lion, mwen m gen lion an tou. M gen lion an tou men men, men men. M gen lion an tou. M gen lion an tou. Di tim. Di tim. Di tim. Di tim. Di tim nan, di tim nan la. Di tim nan. Gade. Di tim, di tim. Ok, vin di tim nan. Vin di tim nan. M di l pa wè kamera. Eh, mwen kanmenm. Ou wè kamera, paske m wè l ap gade telefòn nan. M wè telefòn nan, men. Videyo te konnen m ap fè, di tim nan. Li wè l. pibliye videyo a. Di m kiyès. Di Ti Monik cheri, Ti Monik, di m nou tout. Ti Monik, di m nou tout cheri. Jodi m ap fè Eva konn kiyès mwen ye. Eva retire zanno. Eva retire zanno. N ap frennen Eva jodi. N ap frennen Eva jodi. Mwen la l ap gad telefòn nan wi. Mwen se son videyo l pran pou l fè, zen an vin fèt lan. Li bliye. Se konsa prank lan te pase. Eva vin ap goumen avè m. Eva goumen avè m. Eva pè m wi timoun, li pa gentan goumen. Si nou te kontan prank lan timoun, abòne ak chanèl la. Gade sa. Like. Li kriye.